pran Belizè. Donk Guy Philippe ki li menm o premye tan, bon, m pa vle di w te, bon, pa t anfas pouvwa, pouvwa pa t deranje. Donk ki vin klèman pran pozisyon fas a pouvwa sa e rantre nan mouvman ki te gentan genyen sou le tèren pou kanpe avèk zam a la men, on bon rebèl, de moun mobilize pou atake. Ki lide politik ki te kache dèyè mouvman sa a, 2004? Nou pa rantre an rebelyon an 2004. Ok. Nou rantre an rebelyon depi 1999. Ou te deja an rebelyon? Mwen an rebelyon depi 1999. A ki nivo? Bon, an rebelyon, jan m te kab fè l nan priz de konsyans, nan pale ak polisye m yo tou, nan defann polisye m yo, nan pran de pozisyon lè sistèm nan vle manje de polisye m, paske l ap fè travay li. De nèg, w ap wè ke m se youn nan ra komisè, w ap wè ke enspeksyon jeneral pa kab pini polisye m. Lè polisye m fè yon bagay. Ou te klè sou sa? A, m te klè sou sa. Enspeksyon jeneral pa kab fè polisye m abi, ou kab mande nenpòt polisye ki te Dèlma. Pa egzanp, Luquechen Joseph. Non, non, pa si yo fè, si yo te fè dezòd. Non, non, men, ban m eksplike w. M ap ba w egzanp tankou Luquechen Joseph ki te enspektè jeneral. Ok. Si yon polisye ap fè travay li, yon moun pase, li manke l dega pandan l an inifòm nan fonksyon, ou pa kab di nèg la pou al mande moun nan padon ankò paske l arete moun nan. Ou arete moun nan paske moun nan fè yon kontravansyon, li manke polisye a dega. Non, se de dwa. Ou pa kab mande polisye a paske se li. E lè ou pa fè l, ou pwovoke l. Ou dimwens, e polisye ap fè yon operasyon yon kote, yon bagay pase, èske li pral pwovoke l? Ò, se pa gen yon dwa, li gen yon kloz ki di, yon seri de enfraksyon, se komisè de polis la k pou pini polisye a, se pa enspeksyon jeneral. Donk, ki fè. Ou te gentan kanpe fas a tip de desizyon sa yo, règleman sa yo. M konn lwa enstitisyon m ap travay ladan. Ok. Donk, lè polisye m fè yon bagay ke l pa dwe fè, m pini l. M retire jiska un tiers de salè li. Kòm komisè, wi, m fè pran desizyon sa. Mwen se mwen k fè l plis. Sa yo, ok. Tankou pini l e retire un tiers de salè l. Men, m p ap kite enspeksyon jeneral imilye l. Paske se travay li l ap fè. W ap pini l, men w ap pwoteje l an menm tan. Jisteman. Mwen pini l, pa paske m anvi fè l mal. Mwen pini l pou m di l si w travay mal, fò w korije l. Men te gen yon bagay nan enspeksyon jeneral depi polisye a ale se yon se kuit, se manje yo vin manje polisye. Men, se bagay, sa m se, dayè se sa k fè ke polis pa m, polisye m yo te trè solid.